Bon nan vi l. Paske gen de kou w pran nan lavi a, ou konnen w pap leve ankò, men Bondye konn leve moun ki pran imilyasyon. Kèlke tan pli ta, byeneme, marenn maryaj la ki se zanmi fanmi an, gen restoran li, epi li fè ti dam nan toujou vin nan restoran vin travay pou sa pa pote l nan tèt pou l ka kotwaye moun. Paske lè yon moun fin pran yon kou nan lavi a, ou rete an solitè, solitid ka touye w. E vwala ke nan vin travay, vin travay nan restoran an, pi marenn nan kouri dèyè l. Li di se pa paske w pran yon kou nan lavi a pou w ap neglije tèt ou. Jan w neglije tèt ou la w vin sanble yon ti granmoun. Epi marenn maryaj la, ki se zanmi l, li kouri dèyè l, li fè l ranje figi l, ranje kò l. Epi vwala ke pandan sèvant lan nan restoran an ap ede, epi gon etranje k rantre sot Ozetazini a yon pil misyonè, etranje a pa wè ki moun li renmen se sèvant lan. Li deklare l li renmen l, li di li pa bezwen gason. Gade manman fi a di, en! M pa t jwenn ayisyen Bondye ban m yon blond ou pa bezwen blan gade! Manman an kouri dèyè l tande byen wi mezanmi ebyen Letènèl leve defi a sèvant lan renmen avèk blan an li pa pran 3 mwa yo marye lè yo fin marye 6 mwa plitan mari a pran l y al viv Ozetazini li fè yon premye pitit. Apre sa, l fè yon dezyèm pitit. Donk, pliske li gen de timoun piti, premye a ti jan pi gran tou piti, epi li wè premye a ap ba l pwoblèm, li fèk akouche, li pran premye pitit la, epi l voye l bay manman l Ayiti. Lè l voye l bay manman l, manman an pran timoun nan, ti blan an. L al chita kote nèg la t ap jwe domino a. Li chita la. Epi l kwaze pye l, li mete ti blan sou li. Li di, Mesye! Wi, pitit mwen ta pral marye. Li ta pral fè pitit pou mwen. Men Letènèl vire bagay yo, li ban m yon ti blan. Ti pitit la tonbe kriye, yè. Granmoun nan di blan kriye, kriye, pou tout moun wè w ap kriye. Byeneme, m vle di chak fanm ki chita la maten an, piga w kriye dèyè ti glòs lwil, Letènèl se konntenè l pral fè rantre lakay ou. Tout jèn gason ki la ki santi lavi yo fini, pa kriye pou sa k ale, on fi kite w paske w pa genyen. Letènèl konn leve defi, moun Bondye pral met nan men w lan, s on moun first quality, s on moun premyè klas l ap ye. Pito 10 renmen kraze, 5 renmen kraze, yon maryaj pa kraze. Pa dekouraje lè w wè lavi a kapote epi w te kanpe w vin chita. Depi w chita nan volonte Bondye, lè w kanpe ankò w ap kanpe nèt o non de Jezi. Nevyèm particularité de l'année de grâce, c'est l'année du réveil chrétien. Bien-aimé, le réveil est un mouvement social.